Bonjou YouTube, bonjou tout moun. Jodi a nou vini ak yon lòt dik pou ou. Videyo ke nou vini jodi a, dayè nou deja wè, wè kòman mwen sal. Ok, tout rad sou mwen sal, sa vle di m ap travay. Travay ke m ap fè an jodi a, pa egzanp, se travay soudi ke li ye. Mwen vle montre nou kòman ou kapab soudi. Avan ke m al kòmanse, mwen te vle fè yon ti pale plis sou soudi oubyen feraye. Pli souvan, soudi èske se yon metye ki sal? Wi, se yon metye ki sal. W ap gade, gade rad sou mwen. Men èske se yon metye ki ka fè w avanse tou? Wi, li se yon metye ki kapab fè w avanse. E li se yon pwofesyon ki vrèman valid. E ou travay sal, men dèfwa tou, lajan an bèl. Pa egzanp, men avan tou, mwen konnen videyo sa gen anpil moun ki pral inyore l, paske se pa yon videyo bonm zen ke li ye. Si w ap swiv sou YouTube la, w ap wè pli souvan, Ayisyen yo ki videyo y al la, ki videyo yo gade plis, se videyo pa egzanp, bouyi zen, se videyo pa egzanp kote y ap pale de Rutshelle avèk Blondine, Blondine Ferdinand, videyo kote y ap pale de Jovenel Moïse, kote y ap pale de lòt peyi. Ou konprann? E sa yo Ayisyen gade plis sou Facebook, sou YouTube la. E Ayisyen yo gade plis videyo kote y ap pale de pati, konbyen peyi ki ouvri pou resevwa moun, ki peyi moun ka fè plis lajan. Sa vle di, Ayisyen yo, yo renmen jan de videyo sa yo. Ayisyen yo ankò, yo renmen jan de videyo kote moun ap pale de remèd ki bon pou andirans seksyèl, sa vle di, si w al gade sou Facebook lan, w ap wè jan de videyo sa yo, se yo menm sèlman Ayisyen gade, se yo sèlman Ayisyen kòmante. Epoutan, Ayisyen yo, yo p ap gade yon videyo kote w ap moutre yo yon bagay pou yo fè. Kote yo ka aprann yon bagay. Lè w ap gade sou YouTube, YouTube gen tout bagay sou li. Pa egzanp, ou ka aprann fè manje sou YouTube, ou ka aprann soudi, ou ka aprann pase, ou ka aprann lave, ou ka aprann tout bagay sou YouTube. Men Ayisyen yo plis ke fè rechèch nan YouTube, jan m di nou an, se pou yo bouyi zen, paske yo renmen zen, pale de Jovenel, de lòt. Wi, Jovenel se peyi nou, nou dwe pale de li. Tout sa ke nou n ap swiv yo, vrèman, nou ka pale de yo. Men yo tout gen enpòtans pa yo. Ou konprann? Men, avan de sa, panse nan tèt nou, fòk ou gen yon pwofesyon nan men w. Pandan ke w al sou YouTube lan, ou pral chèche yon videyo kote yo pale de ki peyi ki ouvri, ki peyi ki bezwen moun, ki peyi moun kapab ale fasil. Men tou, si w gen yon pwofesyon nan tèt ou, l ap toujou pi bon pou ou, paske ou pa ale nan peyi an avèk tèt ou vid. M kwè nou konprann, ou pa al nan peyi avèk tèt ou vid. Ou gen dwa rive nan peyi an jodi an, yon moun ki pa gen okenn pwofesyon, moun nan pral chèche, moun nan pral se, ou gen pwofesyon nan tèt ou, w ap rive kote pwofesyon nan ye a, w ap mande travay, ou kapab travay ansanm avè l. Ok, nou pou pi devan. Èske mwen menm te renmen fè travay soudi, travay feraye a? Non, mwen pa t renmen fè travay feraye. Mwen, Ayiti, mwen pa t konn fè l. Mwen t ap viv tou an Sendomeng, mwen pa t konn fè l. Kisa mwen te aprann fè Sendomeng? Mwen te ap vann nan lari an, mwen te aprann enfimyè. Sa vle di, mwen te aprann swanye maladi. Etanke Sendomeng. E menm Sendomeng nan tou, mwen te arive ap travay nan yon klinik, ki se yon gran klinik, dèfwa yo di lopital tou, ki rele Cruz Jiminián, nan yon zòn ki se Cristo Rey. Sa vle di, yon Ayisyen k ap viv an Santo Domingo, ou konnen pale de Obando, Cristo Rey, ou konprann, la w ap konnen lopital sa ki rele Cruz Jiminián. Sa vle di, se nan Cruz Jiminián sa ke mwen t ap travay. De la, mwen vin kite li, epi mwen vin pati vwayaje vin isi. Ok. Lè mwen rive isi, mwen fè yon gran esperyans. Esperyans ke mwen fè, Mwen te gen yon patnè ke m rankontre ansanm avèk li. Misye se moun nan Sid. Epi, mwen avèk misye, nou vin anfème kay ansanm pou nou rete. Men gen yon jou, gen yon patwon ki bezwen yon moun pou travay. Sa vle di mwen menm m pa t konn fè travay tankou mason, tankou lòt travay. Men patwon an vini, li bezwen yon bòs mason. Patnè m nan ki te konn fè travay mason, patwon an pran patnè a pou travay bòs mason. Mwen menm ki se enfimyè ki mwen ye, m pa t konn anyen nan mason. Patwon an, li pran mwen kòm yon oksilyè, sa vle di kòm yon ajoudant, ou konprann, kòm yon manèv pou mwen travay avèk patnè ki te nan kay ansanm avèk mwen. Tandiske patnè a te konn fè travay konstriksyon e te konn poze blòk, fè tout travay. Ou konprann? Men patnè a pa t yon moun ki te rive lwen a lekòl. Petèt li te gen dwa fè yon twazyèm ane fondamantal oubyen yon katriyèm ane fondamantal. Men li te gen pwofesyon paske li te konn travay konstriksyon, li te konn moute blo, li te yon bòs. Mwen menm ki te aprann enfimyè, ebyen, ki te rive pi lwen byen petèt ke li a lekòl, sa vle di se mwen ki te vin ap travay ansanm avèk li etanke yon manèv, jan yo di l Ayiti a. Ok. Poukisa mwen te oblije ap travay konsa? Lè mwen rive isi, diplòm Sendomeng nan, li pa t valab isi pou m travay. Diplòm Ayiti ke m genyen, li pa t valab isi pou mwen travay. Sa vle di, ou konnen pou swanye yon maladi, fòk ou konn ekri lang nan byen, fòk ou konn pale lang nan byen, paske pou yo ba w medikaman pou w ap swanye maladi a, pran swen maladi a, fòk ou konn è yo, tout bagay yo byen. Pliske lang sa a se pa t yon lang ke nou te konn pale, menm lekòl nou pa t konn aprann li Ayiti, ki se pòtigè, ebyen, mwen pa t kapab travay nan lopital avèk pwofesyon mwen. Ankò, yo te menm mande fòk mwen retounen al etidye l ankò pou m te kapab travay sou li, paske diplòm mwen an pa t valab. E sa ki koz, ou menm ki fin lekòl ann Ayiti, ou aprann yon gran pwofesyon, ou se yon pwofesyonèl, ou gen metye w nan men w, si peyi w te bon, ou ta dwe ret nan peyi w pou travay avèk sa w pran an. Paske gen de pwofesyon ke ou aprann, lòt peyi ou rive, ou aprann li Ayiti, ou aprann li Sendomeng, diplòm ou an p ap valab. Fòk ou retounen lekòl ankò pou w aprann li, sa vle di pou leta peyi a vin konnen ke ou konn fè travay la. Espesyalman, n ap pale de, pa egzanp, doktè, pa egzanp, yon enfimyè, ou konprann, yon enfimyè kèlkonk. Ok. Pou n kanpe la, se konsa m pa ta rive travay sou pwofesyon m. Men, mwen pa t konplekse non plis. Mwen se yon nan moun ki, m fè tout travay mwen jwenn. Sa vle di, m pa gen okenn konplèks nan mwen menm. M rive nan yon peyi, depi se pou lajan m ap travay, m fè kenpòt travay. Menm se Ayiti, mwen ta rive Ayiti, mwen nan travay, m ap fè kenpòt travay. Ok. Se sa k fè jodi a nou oblije wè rad sal sa a sou mwen. Men, rad sal sa a sou mwen, an peyi isi, li gen anpil enpòtans. Kisa mwen te fè? M ale sou YouTube, m al chèche yon pwofesyon, e youn nan pwofesyon ki plis peye nan peyi an. Epi, mwen wè kisa m ka aprann pi fasil lan, san ke m pa bezwen al fè anpil tan lekòl pou li, ebyen, mwen al aprann soudi. Sa vle di, m aprann feraye. Lè m fin aprann feraye, ok, m al kòmanse chèche travay sou pwofesyon feraye m. De la mwen vin jwenn yon travay, malgre m pa t twò fò, paske m te fèk fin aprann li, m te manke fè pratik. Ebyen, mwen vin jwenn yon travay, de la patwon an vin renmen m, ok, li siyen kanè m kòm yon moun ki konn soude, kòm yon bòs. Epi de la menm, m tou fè pratik ansanm avèk li, ok, mwen vin ap travay. Sa vle di, se konsa mwen te arive travay soudi. Travay soudi o Brezil, li valide anpil. E pou met yon jounen avèk yon moun, pou pi piti, moun nan fòk li kapab peye w 130 reyal ak 150 reyal. Lè ke w ap travay tankou siyen kanè ou se yon anplwaye, ou ka touche de 2000, 2500, 3000, 3500 reyaj. Sa vle di, li se youn nan pwofesyon ki plis peye o Brezil. Se sa ki koz mwen di bon, e fòk mwen moutre nou kèk moun, moun ki vle aprann, oubyen yon moun ki te aprann deja, ki poko nan travay, sa vle di de la ou ka gen yon eksperyans plis de sa ke ou te aprann. Ebyen, ok, nou pral kòmanse. Pou. Ou aprann soudi, kisa ke w ap fè? Ou rive nan yon kote, ou wè, pa egzanp, n ap gade machin sa a, ou wè bouton sa a, ou wè li, ou wè bouton sa a, sa vle di mwen, la, ou ouvè machin nan, n ap gade la, ouvè machin nan, nou wè l limen la. Ok, la m ap kontwole tan de, si m pral soude yon fè ki mens anpil, ebyen m ap mete li sou, pa egzanp, m ap vire l la, m ap mete l sou 2 oubyen sou 1, epi m ap mete sa sou 1, oubyen m mete l sou 2, ok. De la, l ap kòmanse, m ap kòmanse chèche yon fason pou mwen soudi fè ki mens la. Sa vle di yon fè ki kapab brile nan men m fasil. Ok. Pou m kontwole, pa egzanp, vitès alami an, alami an e fè ki soude fè an. Ok, kisa m fè? Mwen vin la, m ap gade, n ap gade men m la. Ok, mwen vin la, m ap kontwole l la. Nou wè li, sa vle di, ou kontwole li apati de sa. Ou wè kote sa a ye a, e sa a ki pral di sou konbyen w ap mete l. Pa egzanp, mwen mete l sou, konprann? Pa egzanp, mwen mete l la, mete l sou 300, oubyen mwen mete l sou 100. Men pliske fè jodi a, se yon fè ki mens m ap soude, ebyen, mwen mete l sou 9. Mwen mete l sou 9. Mwen vin kontwole sa a la, sa vle di mwen mete sa a, nou wè kote mwen mete l. Ok. Aprè mwen fin, pa egzanp, start machin nan, men anvan sa tou, m ap di nou soudi sa a rele soudi magi migi. Ok, la a, mwen vin nan silend gaz lan, kote mwen ouvri gaz lan la a, wè. La a, mwen ouvri gaz lan. Nou wè kote, nou wè kote, lè m ouvri li, anvan m ouvri l, li te la a, a 0. Lè m vin ouvri l, mwen mete l sou 100. Sa vle di la a, mwen genyen yon kantite gaz ki omwen de 100 m kapab soudi sou li. Lè silend la plen, ou kapab wè, egwi an rive la a. Nou wè dwèt mwen, egwi an rive la a konsa. Ok, lè silend lan plen. Ok, pou m kontwole tan de volim m ap bay gaz la, ebyen m ap bezwen la a, nou wè sa a. E egwi sa a, e pou m kontwole tan de volim m ap bay gaz lan. La a, pa egzanp, men kote se la a m ap ba li pou m kontwole tan de volim m ap bay gaz lan. Ok? E gen moun ki soudi, li lè l sou 10, konprann? Sou 10, men mwen m soudi avè li sou 20. Sa vle di se de volim m ap bay gaz lan, e pou gaz lan pa twòp nan soudi m ap fè a, pou l pa gate soudi an. Ok. Aprè mwen fini, kisa m pral fè? La a, m ap vini nan tòch lan. Nou wè tòch sa a la. Ok. Pa egzanp, m ap vini nan tòch sa a la. M pral gade èske tòch mwen an byen netwaye. Nou wè li, nimewo tòch lan avèk nimewo bouch lan ki se sa a. Ok, li kapab soti. Nou retire li, epi nou netwaye li, epi, ok. E, pa egzanp, ankò, sa vle di mwen fèk rive nan travay. Ok, m pral gade kòman alami m nan ye. Moun ki konn soudi deja ap konn sa m ap di a. Konprann trè byen, eskize mwen. M pral gade kòman alami m nan ye. Ok, la, nou wè, sa a se alam nan, sa a e kote tou, ou kapab kontwole li. Ok, ou ka wè byen, ou kapab kontwole li, jis pou kapab fè soudi an. Ok, kisa nou pral fè kounye a? Aprè m fin kontwole sa a, mwen pral montre nou, eskize, sa vle di kounye a mwen pral abiye m pou m soudi. Ok, an premyeman, gade. Sa pou m pwoteje tèt mwen. Gade la. Wè, sa vle di sa, wè, jan de bagay w ap mete sou ou pou pwoteje w kont soudi a. Ok, pwoteje w kont soudi a. Linèt sa w ap mete nan je w pou pwoteje li. Ok, sa, sa vle di isit, se konsa w fonksyone avè l. W ap mete sa, pa egzanp. Sa e pou pwoteje nen w avèk bouch ou pou lafimen soudi a pa antre, pou l pa al ba w pwoblèm nan poumon w. Ok. Epi wè kas, non, kas sa a. Wè. Sa vle di kas sa a, se yon kas otomatik li ye. Sa vle di ou ka chanje li, sitou ou kapab wè pi klè.